Bonswa fan mwen yo, kòman nou ye? Kafe Kreyòl nou an, nou la. E m santi ke n ap travay, pa vre? Paske m wè anpil kòmantè ki fèt, e gen moun ki pataje videyo a, gen moun ki fè kòmantè, mwen apresye sa, Kafe Kreyòl apresye sa. N ap di w ke ou ka wè nou te mete fen nan Timoun 2000 lan. Afòs ke nou jwenn anpil kòmantè, anpil moun ap mande nou suit la. E se sa k fè nou pral lage suit la pou ou. E n ap tou di w ke n ap tou fini la paske gen moun ki di ke yo pa renmen jan l fini an. Se sa k fè nou ap lage suit la pou ou. M ap kontinye di w toujou Kafe Kreyòl renmen w anpil. E m konnen w renmen Kafe Kreyòl tou, pa vre? Se toujou fè menm bagay la pou nou. Abòne, pataje videyo a, like li, epi gade l. Epi nou menm n ap travay. Trè byento, n ap pale ta yon lòt bagay pou ou. Oke fan mwen yo, kontinye fè sa.